Machann, men ni wi. Ban m ti kann nan non, machann. Ba li mwen, ba li mwen. M ba l ou. M ap gade pasyans li. Gade. E nou plizyè wi, 5 dola p ap ka fè anyen pou nou non. Bon, m p ap gen. M p ap gen pou m ba ou. Ou pa gen, ou p ap ka vann? Paske m pa vann. Ou pa vann? M pa byen vann. Ou pa byen vann? M pa byen vann. Se konbyen kòb ou achte? Konbyen kòb? M achte li. Konbyen ou achte l? M achte l 55 dola. M achte l 55 dola, se 30 dola e bon pou li. E sèl sa sèlman ou gen kòm komès? Wi, sa m gen. Fòn ti pase, fòn ti pase isi. Vin kanpe isi. Mèt pase isi. Nou mèt vin kanpe isi. M ka pale avè w. Wi, nou mèt vini, mèt avanse, mèt avanse pi pre m. Ou di konsa ke se, ok, konbyen kòb ou achte komès sa? M achte l pou 55 dola. 30 dola e bon pou li. E vre? Wi. Sa vle di ou pa janm fè kòb la? M pa fè kòb la. Paske m fè e pèdi m pèdi sou li. Woy. Kouman sa? Bon, ou pa t achte plis oubyen menm kote sa l te ye? Depi m maten, ti bannann m t ap m achte. Ti bannann nan pa vann toujou, n ap renmennen mi avè l. E pandan m ap desann nan la, m vann li pou 50 goud, wè m bo 5 dola ladan. Bannann fig? Fig? Non, ti bannann Vincent. Ou vann li pou konbyen kòb ou vann li? M vann li pou 10 dola la, wè m bo 5 dola ladan. Woy, anben poukisa w fè sakrifis sa? M ap fè mizè. Non, poukisa w ban mwen? Poukisa w chwazi ban mwen paske w pa menm genyen menm? Non, anben ou mande m si m te genyen m t ap ba ou l plis. Non cheri, ou pa ka gen 10 dola pou w ba yon moun. Oh, sa pa fè anyen frè, sa pa fè anyen. Si m te genyen m t ap ba ou l plis. Non. Se genyen m pa genyen. Sa pa ka fè m anyen, ou pa konnen. M gen dwa ba ou l la, epi tou pi devan m jwenn plis ke sa. Sa pa ka deranje bouton radyo a. Sa pa ka deranje bouton radyo a. E di wè pa wè mizik la ap jwe. Non. Mizik la ap toujou jwe paske bouton radyo a pa ranje. Wi, l ap toujou jwe. Sa w pèdi sou longè, ou ka tire l sou lajè kanmenm. Anben ou ka pase ou jwenn yon moun pi devan k ba ou wi. Wi, anben sa m di w tou wi. Sa pa fè anyen. Se genyen m pa genyen, apre sa m ta ba ou plis. Anben konbyen kòb ou gen nan bagay ou a la? M pa gen, m pa gen kòb. Konbyen kòb ou ka gen konsa nan valiz ou a? 10 dola m fè m ba w 5 dola. E di sèl 5 dola ou gen nan valiz la sèlman? Wi. Si m ouvè valiz la m jwenn 5 dola? Non, m pa di si w ouvè l pou w jwenn 5 dola, men m di w 5 dola m fè, 5 dola m fè. 5 dola ou te vann. Ok, ok. 5 dola ou vann pou jounen an. 10 dola m fè. 10 dola ou fè pou jounen an. Wi. Sa vle di ou ka gen lòt ti monnen lejèman ladan l. Non, e ti kòb ti gason sa l al vann ti dlo. Sa ti gason an ye pou ou? Pitit mwen. Frè Ronald. Se vre? Wi. Oh, ti gason an vann dlo tou? Wi, l al vann dlo. Waw. M ba l ou! Men, la, nou mèt, ou mèt fè yon ti kanpe. Non, m gen de moun avè m, y ap tann mwen, sa fè m. Non, pa gen pwoblèm. Se pale m ap pale ansanm avèk ou. E, ti gason sa li menm, l al lekòl? Non, l pa ale. Li pa ale? Li pa ale. Waw. Sa k fè l pa ale? Mwayen an pa bon.